Mwen p ap janm, m p ap janm bliye pèp sa a, istwa l. Gen anpil moun ki pretann ke yo di pèp ayisyen se yon pèp ki pa gen sa. Yo jije yo di pèp ayisyen se yon pèp ki pa genyen twò gwo bèl memwa dayè. Listwa rapòte ke nou se youn nan pèp ki vanyan, pèp ki gen kouraj, men nou vin santi ke aprè tan de matir ekonomik, aprè tan de divèjans politik, Ayiti, jèn ayisyen, politisyen ayisyen, yo tout vini fou. Yo sanble moun ki pa gen sans. Dayè, nou ap kanmenm evolye nan yon mond kote nou, les Haïtiens, nous sommes en guerre avec nous-mêmes. Haïti se trouve en guerre avec ses propres fils. Ayiti, yon peyi ki sou zile a, ki antoure, nou di Ayiti antoure de enmi, la a, anba pye yo, nou vin santi ke pa gen twò gwo baryè k pou louvri pou Ayiti. Wi, konsyans pèmèt ke nou reflechi, gen anpil devas ki fèt nan peyi a, se mwen menm avè w ki pwodui l paske nou pa rekonèt sa nou vle vrèman. Nou pa goumen pou sa nou vle, sa k ap itil nou. Kankou l te konn fè dayè nan tan pase. Nou sonje lè nou te nan esklavaj, ebyen nou youn te konn mete nou avèk lòt pou nou te ini. Ebyen, rive jounen jodi a, nou tèlman kite nou ale avèk egoyism, nou tèlman pran plezi nan kipidite, nou tèlman wè pou tèt pa nou sèlman, nou gon medyokrite ki ap kraze nou, nou pa vle sipòte yon lòt frè parèy nou, nou vle se nou menm sèlman ki pou nimewo 1, tout sa yon lòt fè pa bon. Nou sote sou demokrasi, nou pantan sou demokrasi, dayè nou pa konn gou demokrasi. Èske se paske nou te esklav? Èske se paske depi nasyon sa a, pèp sa a fòme, se pèp ki sou kontwòl? Lè konsa a, mesye ki te konn ap eksplwate nou yo, yo kontan lè nou wè nou kontinye ap fè betiz. Mesye ki konn ap eksplwate nou yo, yo kontan. E jiskaprezan yo wè ke n ap goumen nan salte. Jounen jodi a, peyi Dayiti genyen pèsonalite l pou l ramase. Jounen jodi a, si Ayiti se yon fanm vanyan, ebyen kilòt ki sou li a, fòk li meyè sispann kite l sou kousen machin entènasyonal. Jounen jodi a, nou pral fè fas kote pou Ayisyen rekonèt, fè rekonèt, fè lemond antye konnen ke nou se yon pèp de raison d'être. Jodi a, nou dwe pwouve lemond antye ke nou kanmenm se yon pèp vanyan. Eleksyon pral rive, foli pran tout moun. Aristide pral vini, foli pran tout moun. Men atansyon, èske w sonje kijan Aristide te pati an egzil? Èske w konn konbyen fwa Aristide egzile? Si li vin demen, se pa mirak non, sa pral fè dezyèm fwa li egzile. Èske w kapab defini la présidence d'Aristide? Hein? Ou menm ki Ayisyen ki nan kolèj, ou menm ki Ayisyen ki nan high school, ou menm ki nan Ayisyen ki pa fè 25 ane nan peyi Dayiti, ki te fè lekòl Ayiti. Men jounen jodi a, ou dwe defeyite fèy listwa. Jounen jodi a, ou dwe kesyone listwa kesyon. Pou yo di w tout rezon ki fè Aristide te pran egzil. Ou pa konn istwa sa a, hein? Kote l t ale an Afrik, ou konn pou ki rezon? Ebyen, jounen jodi a, vwala ke nou nan mas, 17 mas, 18 mas. Ebyen, Nou pral fè fas a la, au retour d'Aristide. Yon Aristide ki te chase pa les imbéciles internationaux. Yon Aristide ki te kanmenm, nou di, deteste pa yon pèp ki te twouve l an foli. Pa ka gen demokrasi avèk grangou. Kèt, sa m di a fè mal, hein. Pa ka gen demokrasi avèk enjistis. Ou pa kab viv demokrasi lè w pa pwodui anyen. Ki demokrasi w ap vin pale m la a? Jounen jodi a, Jean Claude, aprè yon ventèn dane nan peyi l, jounen jodi a, Aristide, après avoir minoté par les forces étrangères, la France et les États-Unis, ap vini. Ou ka konprann, ou ka konprann ki jwèt y ap fè w fè, ou ka konprann ki jwèt y ap fè w fè. Ou se yon peyi ki ap tounen otou. Au fur et à mesure syèk ap pase, w ap toujou sal ke lòt yo. Lè mwen menm avè w pa rekonèt sa, li rele nen. An nou fè rezistans, Ayisyen. An nou asepte soufri pou nou rive. Se pa viza sèlman ki enpòtan. Se pa sere lajan sèlman ki enpòtan. Men nou gen pou nou mete peyi nou sou ray. Nou gen pou nou bati edikasyon nan peyi nou. Jounen jodi a pou yon grenn viza ameriken, Ayisyen an ka fè sa l vle. Atansyon Ayisyen. Si Desalin retounen jounen jodi a, anpil nan nou ap pran baf wi. Si Desalin tounen jodi a, anpil nan nou ap pran baf paske nou pa gen dignite. Nou se salòp. Alò w vle m fè menm jan avè w? Ou vle pou pitit mwen k pral vini an toujou ap bouche nen l pou l bwè dlo santi? O non. Non, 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 non. Non. Sa a, Ayisyen dwe konnen se nen ke l rele. Nou dwe viv kankou pèp. Nou dwe viv kankou moun dwe viv. Nou dwe aksepte. Nou dwe tolere. Ou pa kapab viv an demokrasi, menm yon kilòt ou pa ka achte met sou ou. Ou pa kapab viv an demokrasi, menm pitit ou pa ka bay manje. Atansyon Ayisyen. Atansyon. Atansyon Ayisyen.